Li konn bay blag avèk nou. Nou bay la pou travay. Pa konn mache sou moun. Bandi pa konn mache sou moun. Nou tande bagay sòt sa n ap fè nan zòn nan. Nou pa vle wè ti vòlè, wè zam yo sou lanmen. Wè zam yo sou lanmen. Yo pa vle. Sa se gaze. Se lapè, lapè n bezwen. Se lapè. Wè zam yo sou lanmen. Se pa vòlè. Wè zam yo sou lanmen. Pa vòlè. Nou pa vle lapè nan zòn nan. Nou pa ka mache nan Losnak, nou pa ka mache nan Petyonvil. Depi n ap mache, y ap fouye nou. Epi si nèg sa pa vle wè, yo vle wè ti vòlè. Pafwa gen yon bagay m ap panse an Ayiti. M ap panse, èske bon Ayiti pa gen yon Bondye k ap dirije l? Èske Bondye bliye Ayiti? Poukisa se nou menm Ayiti ki toujou gen yon dlo nan zye nou detanzantan ki pa janm ka seche? Pafwa m fè yon bann refleksyon a tèt mwen, poukisa se nou menm detanzantan gen yon bagay k ap travèse nou? Imajine w, lè se pa yon bandi ki touye yon moun, se yon kout poud yo tiye l. Oswa yo veye l, yo kase kou l. Oswa moun nan rete nan kabann li, yo fè vye bagay dèyè l, li mouri. Pafwa, m ap imajine a tout bagay sa yo. Jodi a, m jis fè videyo sa a, e m vin pale a premye otorite Ayiti a. Otorite nou an, k ap gouvène Ayiti a. Mesye, bagay la p ap bon pou nou. Nou se chita, fè pleyonas, mache, arete bandi. Mesye, si n ap byen imajine nou byen, si n ap byen panse, se nou menm otorite yo k bandi a. Se nou menm otorite ki vòlè yo. N ap mache arete bandi, di bandi ap fè sa k pa bon nan peyi a, mesye e pa bandi. Ban m di nou yon bagay. Lè n ap imajine nou, tout dyaspora fè efò, tout Ayisyen, prèske majorite Ayisyen yo, fè efò pou yo kapab kite an Ayiti. Gen k vann tout pwojè yo, tout bagay yo genyen, yo bat yo kite an Ayiti. Pou y al chèche yon lavi miyò nan peyi aletranje. Nou menm pa gen de! Nou pa fè ni de ni twa. Se yon bann otorite grangou nou ye mesye. Eskize paske m konn se nèg vès nou ye. Nou konn sa k fè m fè videyo sa a vès. Se pandan m wè lè nou al sou radyo pou moun ka konnen se yon bagay nou ye nou met vès sou nou. Konprann? M met vès la pou m fè nou konprann ke nou pa nou pa anyen. E vès pa fè w se yon moun ki sensè pou sa. Konprann? E pa ou sèlman ki gen vès. Ou wè vès la, ou mèt pral nan radyo chak jou. Ou pral achte l, ou pa ka jwenn yon vès konsa. Konprann? E pa vès la k pral fè nou konn ki nèg nou ye mesye. Malere a fè efò pou l kapab sòti ann Ayiti pou l ka al chèche lavi, pou l ka sove lavi fanmi l. Se yon bann otorite grangou nou ye. N al siyen kontra nou, pou yo kapab pòte tout imigran ki nan peyi aletranje. Mesye, nan tout peyi, sèl Ayiti n ap kapab wè ki pral siyen yon kontra kote pou yo kapab pa vle wè pwòp frè l la, konprann, pwòp fanmi l lan nan peyi aletranje. Mesye, bagay la p ap bon pou nou. Poukisa? Lè m ap gade sou entènèt, pou dapre de pòtray bèf nèg m wè nou fè yo depòte an Ayiti. Mesye n ap pale Ayiti gen bandi. Ayiti potko gen bandi tande mesye. Pou dapre nèg gwo ponyèt, nèg gwo lestoma ke m wè nou fè yo depòte an Ayiti. Mesye nou pral kriye. Nèg sa m wè nou depòte an Ayiti. Gen nèg ki gen 20 tan nan peyi aletranje, gen nèg ki gen 10 an, 15 an nan peyi aletranje. Nèg yo pa t gen desizyon retounen dèyè an Ayiti. Nèg yo pa t ko fè anyen an Ayiti. Epi gen pa fasil pou yo retounen kote yo te ye ankò. Kisa nou met nèg sa yo ap fè? Apre lè nou tande nèg sa yo, nou wè yo poste yon foto a Ti Lapli. Yo poste yon foto avè e kòm si Babenkyou a, malgre Babenkyou a nou di se vòlè li ye, mwen menm e pa sa m wè mwen menm. Malgre avè 400 mawozo, nou pral di nèg se vòlè, nou pral chèche pou nou tiye yo. Men mesye nou konn se bandi a, se nou li ye. Bandi a e pa nou menm pèp la li ye non. Lè w pran yon nèg ki gen 20 tan nan peyi a etranje ou fè yo depòte l, li pa gen espwa ke l ka tounen ankò. Kisa w voye l al fè? E pa vòlè w voye l al vòlè non, ou voye l al chèche lavi l. Konprann? Mesye bagay la pap bon pou nou, nou gen frè, nou gen sè. A nèg sa yo k al Ayiti, nèg gwo pòtray sa yo. Mwen menm si nou fè yo depòte m kote m ye a la, sa pa pwoblèm paske ti lestoma m, m pa ka tire yon M 40, m pa ka tire yon 9 mèt, m pa ka tire yon 38, m pa ka tire yon 22. Men m pap ban nou manti, gen nèg ki ka tire l wi. Mesye, Fè nou sispann a bagay sa. Otorite premye an tèt Ayiti a malgre m konnen n pa gen prezidan, si l te gen prezidan m tap di prezidan. Nèg ki te dè prezidan an, tout lòt nèg senatè, depite, tout nèg sa yo mesye m konn map pale avè nou mesye. Bagay la pap bon pou nou. Sa nou fè a nou panse se pou nou imigran kap viv nan peyi aletranje ke l pa bon. Se pou nou l pa bon paske nèg sa yo, yo ka kenbe yon frè nou, oswa yon sè nou, oswa yon fanmi nou. Yo ka saboke l. Konprann? Pa egzanp, lè malere a fè efò mesye, malere a fè efò l soti. Epi malere a fè efò tou, li pa chwazi soti, epi li jis ap regle ti afè l, ti aktivite l, pou l kapab ede fanmi l, pou l kapab voye timoun li lekòl. Epi ou menm ki se leta ou kidnape l. M pa pral di bandi, paske se nou menm leta yo ki vin bandi koulye a. Paske sa n ap fè a, e pa e kounye a, e pa gang. N ap pale de gang, n ap pale de kidnapin, n ap pale de tout lòt bagay yo. E pa nèg sa yo. Se nou menm ki kidnapin nan. Moun ki di men koulèv la, se li k tiye l. Ou konprann? Se li k tiye l. Se nou menm k ap fè bagay yo mesye, se nou otorite yo, se nou an tèt yo mesye, se nou k ap gouvène Ayiti yo, se nou k ap fè bagay yo mesye. On imigran pa ka nan peyi aletranje pou n al siyen kontra nou bann ti grangou, pou n al fè yo depòte l. Lè nou menm nou rive Ayiti, kòman nou pral reyaji? Koulye a ou pral di konsa nou pral travay a moun, nou pa abitye travay a moun nan solèy kòmsi ap travay pou 25 goud nou gen travay. Mesye fè nou kapab panse bagay yo mesye, sèl otorite Ayiti grangou ki pral siyen yon kontra pou yo pou etranje a pa vle wè imigran an, pa vle wè frè l la nan peyi a. Mesye antouka m pa fè pati politik, m pa etidye anyen de politik paske depi m leve m pa wè paran m nan politik. Men mesye, bagay la pap bon pou nou. Li pap bon pou nou, pap bon pou nou ankò. Pa bliye non pa m se Willy Officiel, mwen renmen nou anpil. A ou menm ki pral gade video sa, mwen di w yon gran mèsi. Pataje video sa pou l ka rive sou plis moun. Ou menm ou ka fè yon video konsa. Si ou pa gen kontni jis pou poste yon video konsa, ou kapab fè l. Ou kapab di sa w santi a. Sa pa vle di ou antre nan politik. Sa pa vle di w ap pale nan afè moun. Ou jis ap pale sa ou santi a. Mèsi a ou menm ki pral ban nou yon pataj nan video sa pou l ka rive sou plis moun. M renmen nou anpil, non pa m se Wilnick Officiel, Facebook Wilnick Orilis. Rete branche pou yon lòt pwochen video.